Pwofèt Bèje fin pale pou yon videyo moun yo ap pibliye, yo di Pwofèt Bèje ap bay moun yo bwè dlo gerizon sa pou kowonaviris. N ap di non, nou pa bay okenn moun bwè anyen pandan ke maladi kowonaviris la li menm li antre Ayiti. Se yon videyo ke nou menm nou t ap fè priyè depi 2018. 2018 antre 2019, sa pral gen 2 zan oswa 1 an edmi, amen kounye a moun yo ap sikile bagay sa ap di Pwofèt Bèje se remèd l ap bay. Pwofèt Bèje se yon pastè ki asèmante 2 avril 2014, ministè de ke l konnen nou sou non Jean Gonzalez Jameson Théodore antanke evèk, epi palè jistis pa te rekonèt nou antanke evèk 2 avril 2014, sou non Jean Gonzalez Jameson Théodore, anben ki asèmante, ki prete sèman kòm pastè pou sèvi legliz. Nou se pastè pou n sèvi legliz. Epi Pwofèt Bèje se afè sosyal l ap regle. Nou mande avèk tout moun ki gen bezwen pou n ede Pwofèt Bèje pou nou fè sa k rele sosyal, pou n ede moun ki pa kapab yo, moun ki nan bezwen, pou nou bay moun manje, pou nou bay moun bwè, pou nou ede moun pandan moman kowonaviris lan. Nou, m ap di mesye k ap detwi moun, k ap lage videyo ki gen 2 zan sa sou tout rezo sosyo yo, m ap di mesye fè pridan paske nou pa la pou n ap detwi frè nou, nou la pou nou fè inyon tèt ansanm pou nou avanse paske Ayiti kounye a bezwen inyon tèt ansanm, se sispann detwi frè parèy nou, an nou aprann bay tèt nou jistis, ann aprann plede koz nou pou lòt nasyon pa vin ede nou nan afè nou. Renmen frè w, renmen sè w, pa detwi Pwofèt Bèje, Pwofèt Bèje pa renmen detwi moun, an nou fè lapè mesye. Epi video sa se 2 zan l pral genyen, pa fè sa, pa detwi frè nou. Epi m son pastè k asèmante m gen papye, mwen son nèg ki rete sou 13, m pa pile 14. Epi m ap fè sosyal.